Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël Jean Enel. E jodi a m pral fè videyo sa, se yon fason pou m ka eksplike kòman biyè e Ajantin yo ye. Biyè, lè m di biyè, pa biyè avyon non, lajan Ajantin nan kòman l ye. M montre lajan ki pi gwo a an premye, aprè nan fen videyo a m pral bay plis detay kòman w ka konnen lè lajan sa bon, lè l pa bon. M fè videyo sa, se pou tout moun ki gen pou vini an Ajantin, oubyen yon moun ki genyen e moun pa l ki gen pou vwayaje, petèt li ka rive Ajantin, konsa tou si pral nan lòt peyi, men l vle itilize lajan Ajantin, ou l genyen lajan Ajantin nan men l, pou l ka konnen kòman l ka idantifye biyè ki bon an, biyè ki pa bon an. Paske gen ladan yo tou, gen fo lajan tou nan lajan Ajantin yo. Nou kòmanse avèk biyè ki pi piti a. Aprè n ap vini avèk monnen yo. Sa li menm se 10 goud la. Nou gen 10 pèso. An Ajantin yo itilize pèso tou. Men kijan, kote m ap touche a la, li gon koulè lò. Lò ou fè yon mouvman avè l, ou wè l genyen, ou wè li chanje koulè. E biyè 10 goud sa, men kibò lè w grate la a, ou nan grate vès la, ou wè l graje, ou santi li pa swa anba zong ou, epi w ap wè l make Bank Santral Repiblik Ajantin, Banco Central República Argentina. Nan do biyè a, se konsa do biyè a ye, w ap jwenn yon moun ki sou yon cheval, epi w ap jwenn sou kote l genyen yon dam ki avèk yon epe nan men l. Mesye sa k sou cheval la tou, w ap wè li gen yon epe nan men l. Sa se fason sa yon moun ka idantifye biyè Ajantin yo. E sa se 10 pèso a. Isi yo pa itilize goud, yo itilize pèso. An Ajantin yo itilize pèso. Sa se yon konesans yon moun ka genyen tou, konesans jeneral sou afè kòb ki nan peyi Ajantin. La di, nou gen yon 10 goud tou. 10 goud sa, 10 pèso, ki 10 pesos. 10 pèso a se yon, sa se ansyen 10 pèso, sa vle di, ou ka jwenn 10 pèso tou nèf, ou ka jwenn youn vye. Tankou jan n ap gade la, n ap wè nan mitan kòb sa, kòb la li koupe. Isi an Ajantin yo itilize biyè ki chire. E m konnen, an nou pran egzanp, gen peyi, lè w genyen dola nan men w, e dola yo di l pa dwe chire. Depi dola a chire, yo pa dakò pou mete tep ladan l. Men an Ajantin li menm, li gen yon lòt koutim. Si w wè ou genyen yon biyè nan men w, ou ka mete tep nan do biyè a, konsa tou ou ka mete tep anfas biyè a. M konnen gen anpil Ayisyen ki renmen Ajantin. Gen ladan yo ki fanatik ekip Ajantin nan, seleksyon Ajantin nan. Konsa tou gen ladan yo tou ki gen pou vini an Ajantin. E se sa k fè m fè videyo sa an kreyòl pou tout Ayisyen ki ta renmen vin an Ajantin, oubyen tout Ayisyen ki fanatik Ajantin. Menm lè moun nan pa vwayaje, li konnen kòman biyè Ajantin nan ye. Paske gen moun, m konnen lè gen foutbòl Ajantin Brezil, m konnen gen anpil goumen, anpil lit, konsa tou gen anpil diskisyon. Fanatik Ajantin yo, men biyè yo. E sa se 10 pèso, 10 pèso ki nèf la, li make República Argentina, wi, e en Unión y Libertad. Se konsa l make, sa se 20 pèso a. Nan 20 pèso a, kote m ap pase dwèt mwen la, se yon liy ki genyen, yon ti fil ki gen koulè ajan. Ti fil sa l pase anndan l. Ou wè sou, e nan do a m ye la. Lè w nan do a, w ap wè ti fil la tou long. Lè w pran l, ou leve l anlè, w ap wè ti fil la. Men si w anfas kòb la, w ap tou wè ti fil la, yon ti pwent pase, ou wè la, w ap wè li pase. Men li pa pase, ou p ap wè l pase nèt. Men lè w gade do a, w ap wè nan do a, si w leve l anlè, w ap wè l pase. Konsa tou nan pwent biyè a, kote make 20 pèso a, 20 an, ou wè, lè w fè yon mouvman avèk 20 pèso a, ou moute l, ou desann li, li gon koulè vè, vè lan, l ap chanje koulè. L ap chanje koulè, li p ap annik rete vè lè w fè mouvman avè l. Si w bezwen wè kòman l bon, ou prale nan cheve mesye a, cheve prezidan an, vès prezidan an, ou pase zong ou, lè w pase zong ou, w ap santi li graj, li p ap swa. Si se yon fotokopi yo fè, l ap swa. Nan do a, se konsa do a ye. N ap wè yon gwo bato ki nan do kòb la. Epi, w ap wè yon lòt ti bato an wouj sou kote, ki penti an wouj. Ebyen, se konsa, e do 20 pèso an Ajantin nan li ye. Gen plizyè biyè. Gen plizyè biyè. E biyè yo aktyèlman la sòti de 10, biyè 10, 20, epi pi devan nou pral wè lòt biyè ki genyen, e pi plis lan se 100 pèso. Sa se yon biyè tou nèf. Li pa menm avèk sa nou sot wè la. Biyè nèf sa li menm, ou wè li genyen yon bèt sou li, li tankou yon cheval. Bèt sa gen sou li a, w ap wè l make, w ap wè l make 20, sou kote w ap an ble ap gen 20 pèso. E lè n ap gade la, lè nou ale nan kou cheval la, ou pase zong ou jan m ap pase zong lan la. Lè w pase zong ou nan kou cheval la, w ap wè li graj. Graj w ap wè l graj la, e se, sa vle di e pa fotokopi li ye. Nan do l, w ap wè, w ap wè, w ap wè map la. E sa se fòm map Ajantin nan. Ou wè, anfas li, tankou jan n ap gade anfas lan la, w ap wè l make 20 peso an ble. Epi, sou kote a, ou wè, nan kou, nan, men kote pou verifye pi byen pou ka rive wè si biyè sa bon avèk si pa bon an, se nan kou a. Paske kou a li menm pa gen manti ladan l. Depi w pase zong ou nan kou a, ou wè l graj, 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 graj. Si w wè, pandan w ap pase zong ou an, ou pa wè l graj, ou wè l patinen, ou wè l patinen, men w kouri sou li, l swa. Sa vle di, biyè sa se yon fo biyè, yo fè fotokopi. Sa se map la, n ap gade map la ki fòm sa. Konsa tou genyen 50 pèso. Nou sòti nan 10, nou pase nan 20, men 50 pèso a, se konsa, w ap wè l gen yon liy ladan l tou. Yon liy, pase men w sou vès e prezidan an, w ap wè l graj. Toujou gen yon kote w ap pase men w pou wè l graj. E si w pase men w kote m di a, ou pa wè l graj, sa vle di se yon fotokopi ki fèt. Fanatik Ajantin yo, men nou, men nou, men nou. Sa vle di, kounye a, pandan w fanatik Ajantin nan, menm lè w ann Ayiti, w ap konnen kòb Ajantin nan. Si yon moun ap vwayaje, videyo sa nou mèt pataje l a moun, paske se sa k fè m di fè l an kreyòl. Paske gen moun nou gen dwa gen ki pral vwayaje ann Ajantin, epi lè l rive yo fè, yo chaje kòsay li avèk fo, fo, fo biyè. Paske isi gen anpil biyè ki fo, e gen anpil moun k ap travay nan konpayi k ap fè fo biyè, e moun sa yo, e 50 pèso a, tankou se do l se konsa n ap wè l ye, li gen yon liy tou pase ladan l, e liy lan m ap montre la. Lè w anfas li, wè, lè w anfas li, konsa, w ap wè, e liy lan, li koupe, tchap, tchap, tchap. Men lè w al nan do a, w ap tou wè liy lan tou long. Epi, se nan vès la pou toujou ale. Se nan vès la pou toujou ale pou verifye ki kote e èske biyè sa li bon. Si w wè li byen graj, lè w ap pase zong ou, toujou e ti zong ou pou pase. Paske si w pase dwèt ou, e ou ka pa wè l byen. Men se toujou ti zong ou pou pase. Li gon prezidan gwo machwè ladan l. Lè n ap gade la, n ap wè sa se palè e yo gen isi a sou kote l. N ap wè yon anba l, wè tout sa n ap gade, se fòm lan sa, li an ble. Men menm lè, biyè a li menm, tout biyè yo, y ap toujou menm jan. Kit se biyè ki fo, kit se biyè ki vrè, y ap toujou menm jan. Sèlman se ou menm ki pou toujou gade videyo a, si w ap vwayaje, pou w ka rive konnen kijan biyè a fo, kijan li vrè. E ti liy sa a, se ti liy pou toujou fè remak. Lè w leve kòb la anlè, w ap wè ti liy lan. Ok, sa se yon lòt biyè. Men yon biyè 50 pèso li ye tou. Ki pa menm jan a lòt la. Sa vle di, la nou gentan nan 2 biyè 50 pèso. Ou wè, si w ale nan kòt, nan kòt e cheval la, w ap wè li graj. E w ap toujou make República Argentina, Unión y Libertad. Sa se kòb, n ap gade 2 map sa yo. Se yo, sa yo menm yo rele l Islas Malvinas, e lil Malvinas. Si w lè nou vle, m ka pale sou lil sa yo pou nou, paske gen yon lit ant 2 peyi, e Ajantin e Angletè pou li, e pou pou lil sa yo, lil las Islas, yo rele Islas Malvinas. Ebyen se konsa, la nou genyen, nou jwenn, n ap toujou wè ti liy lan tou pase nan kòb sa, ou wè nan do l, do a. Sa se yon biyè ki ansyen li menm. Se pa biyè nèf li ye. Ou wè nan, si w al nan vès mesye a, mesye sa yo pa t gen vès non, men lè w ale nan kò chemiz li, w ap wè l konsa. Konsa tou al nan cheval la, w ap wè l konsa. L ap make República Argentina e Unión y Libertad. Ou wè? E w ap wè koulè, ou wè? W ap jwenn de sa yo nan fòm sa yo. Men kit biyè fo, kit vrè, y ap toujou gen menm fòm lan. Sa vle di, fòm sa yo m ap montre a la, se pa yo ki twò esansyèl. Sèlman, m montre yo se pou w ka konnen kòman biyè a fèt. Ou wè, liy sa, liy ki gen koulè ajan an, lè w fè mouvman avè l, w ap wè sou li gen yon seri de ti, yon seri de ti bagay tankou e desen ki sou li. Men sa k fo a, pa genyen sa. Se, ou wè, lè w gad nan do l, do a, li pa genyen sa, men l tou lon. Men biyè ki aktyèl la. Tou lè de premye biyè m sot moutre yo la, se ansyen biyè. Yo toujou itilize yo. Men sa, se la pou graje, ale kote w wè k an woz la, ale nan zèl bèt sa, yo ale lè w graje l, pase zong ou, ap wè li graj graj. Ou wè, e lè sa, men do biyè a. Jan n ap gade li a la, e do biyè a. Nan do biyè a, gen yon mòn, sa se yon mòn, men l ap toujou make República Argentina, Unión y Libertad. Tout biyè yo nèt make Unión y Libertad. N ap wè sa, e wè, se fòm biyè 50 pèso a sa ye. Yon moun ki ta di li bezwen konnen kòman kòb Ajantin lan ye, apati de jodi a, nou konnen. E fanatik e Ajantin yo, men djaz nou. E djaz nou la, en, n ap frape. Kounye a, menm lè w an Ajantin, menm lè w an Ayiti, se pa sèlman ekip la ou ka di w ap apiye, men w ap di bon, Ajantin pou l ye a, m konnen biyè Ajantin nan, kòman li ye. E si w ta genyen pou vwayaje an Ajantin, mwen konnen gen anpil moun e trè souvan ki vwayaje an Ajantin ki vin sèlman vin pase e vakans. Yo ta dwe mache avèk e kòb ameriken, lè yo rive isi, y ap chanje kòb ameriken. Men w ap chanje kòb ameriken isi, konsèy m ap bay, pa janm chanje kòb ameriken nan airport nan. Nan airport kote w desann avyon an. E pa fo kòb y ap ba ou non, men y ap chanje kòb la mal pou ou, y ap moun nan ba ou sa k nan ide l. Pa konsekan, lè w rive nan airport la, si w wè e dola sèlman w ta genyen, menm lè ou pa t ko, ou fèt rive nan peyi a, ou poko genyen biyè sa yo, a pa chanje anpil kòb. Chanje yon ti kras kòb ou konnen ou ka vwayaje, e si plizoumwen ou ka chanje yon 100 dola ameriken, yon 100 dola ameriken, l ap anpil wi, ou ka chanje yon 50 dola ameriken pou fè ti vwayaj ou, e ou fèt ou ale tout kote ou prale, peye taksi, men lè w fin rive nan otèl kote ou prale a, oubyen kay moun kote ou prale a, ou ka mande yo pou yo ka ale avè w pou w ka chanje kòb. Pa chanje kòb nan èpòt la, sa se konsèy m bay moun k ap vwayaje. Pou 100 pèso yo, 100 pèso. Kounye a nou sot nan 50, n al nan 100. Pa gen 80 pèso non, e 100 pèso ki genyen. N ap gade nou wè l make 100, ap wè l make 100 an chif, 100, 100 an lèt. Li make Banco Central de Argentina. E l ap make sa, tout kòb biyè yo nèt make sa. E n ap gade anfas la, n ap wè yon dam. E gade nan cheve dam lan, ale nan cheve dam lan, pase zong lan. E paske chak biyè yo gen yon kote ou ka rive pase zong ou pou ka wè èske se fo kòb yo ba ou, e oubyen èske e bon kòb. Pa konsekan, n ale nan cheve dam lan, sou kote cheve l, anba cheve l, e n ap wè li graj. Depi l graj, baton, sa li bon. Men ni, ou wè la, e koulè ajan an, ou wè, lè w fè mouvman an, m kwè nou ka wè la, lè w fè mouvman an, ou wè li klere. Gen kote li pa klere, w ap wè ti desen ladan l tou. Sa se do biyè a, w ap wè l make 100, l ap toujou make República Argentina, e sou kote l, w ap wè la, w ap wè sou kote a, w ap wè desen yon forè, yon forè, ou wè la, tout sa yo, se, bon, sa yo yo menm yo pa twò enpòtan. Tankou jan m di, sa ki enpòtan, se koulè sa n ap gade a, ti koulè lò sa a, E pa koulè lò non, koulè ajan, li tou blan, koulè tankou sa k konn anndan sigarèt yo, e pòch sigarèt yo, ti koulè sa. Epi lè w ap gade, lè w fè mouvman avèk biyè 100 sa tou, w ap gade, w ap wè, e gon seri de ti desen, tankou kèk ti desen ki sou ti papye vè sa. Ale nan cheve a, verifye l byen, graje l byen. Depi w graje cheve a, ou wè cheve a, li pa bay pwoblèm, ou wè l byen ti, byen graj la, ou di a bon, kounye a la mwen menm, mwen pase. Ok, la, w ale nan tou lè de prent, w ale nan prent cheve a kote bouklèt la fèt la tou, w ap wè l make. Dam sa n ap gade la, se yon dam ki trè koni an Ajantin, e sa k fè yo mete l sou yon, wè, la lè w fè mouvman an, w ap wè ti desen an. Dam sa se yon dam yo an Ajantin, yo gen anpil respè pou li, se yon èks premyè dam, e mari l te rele Perón. Mesye sa se youn nan prezidan, yo gen anpil anpil respè pou li an Ajantin, paske li fè anpil gran bagay nan peyi a, e pou peyi a te ka rive devlope, avanse pi devan. Pa konsekan, nou genyen yon lòt biyè. Lòt biyè sa a, se yon biyè 100 pèso. Nou te sot wè yon 100 pèso talè a, li yon ti jan plis ansyen, pa twò ansyen non, men yon ti jan plis ansyen. Lè n ap gade la, men biyè yon 100 pèso. Se konsa fas la ye. Anfas la, se konsa li ye. E se sa k fè m montre l la. Ou wè fas la, w ap wè ti menm liy sa ki gen koulè ajan an ladan l. Anfas li, w ap wè koulè ajan an koupe. Sa vle di ou wè yon premye, yon separasyon, epi yon dezyèm ajan, yon separasyon, yon twazyèm ajan, epi separasyon. W ap toujou wè nan pwent sa, make 100, lòt pwent sa make 100. Sa se fas la. Ou wè kote ki make 100 nan bò dwat ou a? Lè w ap gade videyo a la, bò dwat ou, kote ki make 100 an, lè w pran l, ou mete l nan solèy, kit nan limyè, kit nan solèy, lè w fè yon ti mouvman avè l, w ap wè koulè a chanje. Li men yon koulè lò li genyen, w ap wè koulè lò a ap chanje an vè la, ou di biyè sa li bon. Fo a pa ka chanje koulè lè w ap fè mouvman sa. Yon lè nou ka vin avèk lajan ameriken tou, paske lajan ameriken menm, Ayiti yo bezwen l. N ap vin avèk lajan ameriken, paske gen anpil fo lajan ameriken pou nou ka konnen ki vrè ameriken an ki bon, kòman ou teste ameriken an lè l bon avèk lè l pa bon. Paske m konnen gen anpil moun ann Ayiti ki pran anpil fo lajan, e pa konsekan, m sonje gen yon moun ki te di m li pran fo 100 dènyeman an, moun nan Ayiti, l ap eksplike m, li di m pran fo 100 dola ameriken, yon gwo kou. Ebyen, do 100 pèso sa, se konsa li ye. Do a, lè n ap gade l, m kwè nou ka wè l. Do a, se prèske menm koulè a, men lè w ap gade nan do a, li sanble yon forè. Sa w ap gade a, e tankou yon forè, men ki trè vast. Men esansyèl gade pou wè. Sou bò dwat anlè, w ap toujou wè nimewo seri kòb la, wè anfas li. Anfas li, si w fè mouvman avè l, wè, lè w ap gade anfas la, la w ap wè koulè ajan an. M kwè m mete l tou prè la kounye a, tou prè kamera, m met kamera tou prè. Lè w met kamera tou prè, w ap wè ti desen an. Ti desen kòb la ki genyen an, ou ka di, bon, a bon, jan m wè li ye la, e m gen yon ti desen ki fèt sou koulè ajan an, koulè ki klere a. Men, fo a pa genyen ti desen sa. Fo a, se chache yo chache yon ti koulè bagay sa tou. Yon ti papye koulè sa, yo kole l sou li byen kole, epi, men, li pa genyen ti desen sa sou li. E bon, e gen anpil kou k ap pase, gen moun ki pase avè l, gen moun ki pa pase avè l. Gen anpil fo lajan isi. Pa konsekan, tout moun k ap vwayaje, si w ta genyen pou vwayaje pou vin ann Ajantin, se konsa, gade videyo a byen, lè w chanje kòb pou w ka fè idantifikasyon. Sa se 200 pèso. Se tout biyè yo nèt m ap montre la. Sa se 200 pèso. 200 pèso a, e nan pwent lan make 200. Lè n ap gade ti koulè, men ti koulè a, sa li menm se pa koulè e ajan an, son bay, nan pwent lan make 200 pèso. Koulè sa n ap gade a la, nan, bon, m mete l prè, kamera a tou prè. Lè w fè mouvman, w ap wè e vè li ye, vè la vle chanje. Vè la, ou wè li vle chanje koulè, Wè, li gen yon bagay make sou li. Nou ka remake sa. Lè w ap fè mouvman, w ap wè l klere. W ap wè l klere, epi gen yon mouvman ki fèt sou li. M pral moutre nou lòt kote ou ka verifye kote la. Wè, ale anba kou pwason an, fè yon ti graje la, prèske wè, nan bèk reken an, se yon reken, nan bèk reken an, wè, anba zye l ou fè yon ti graje l, ou wè l byen graj. Pandan w wè l byen graj la, ou di, a bon, ebyen nan de pwent la w ap wè l make se C, men se pa sa ki esansyèl, se anba kou, anba zye bèt la pou w al graje l. Lè w graje l, w ap wè, lè w ap pase zong ou, w ap wè l trè graj. Nan do a, l ap make menm bagay, República Argentina en Unión y Libertad. E sa vle di Repiblik Ajantin dans l'union et liberté. E se sa yo genyen yo menm. An Ayiti, yo genyen l'union fait la force. Sa li menm, se yo di yo sa, dans l'union et liberté. Sa vle di, la tou, w al gade kote ki woz la nan do l, lè w graje, lè w pase zong ou kote ki woz la, w ap wè l graj. Nan pwent kòb la, w ap toujou wè l make 200 pèso, e wè, tankou jan n ap gade la, 200 pèso, men lil sa m ap pale a, nan pwent sa w ap wè l make 200 pèso ki gon koulè, e kòmsi yon koulè jòn, sa li menm ti fil la gon koulè vè, ou wè la, li gen 3, li gen 3, 1, 2, 3, e gen 3 kote ki vè lan, men si w vire l nan do a, e pa 3 kote w ap wè l, lè w vire nan do a w ap wè l tou, liy sa l tou long, ou wè, la n ap gade la, gon bagay ki ekri sou pati vè lan. Sa se yon fason w ka idantifye trè fasil e biyè sa. Si yon moun poko, e pa bliye pataje videyo a tout zanmi, tout moun ou rekonèt. Si moun lan li menm pap vin Ajantin, li tou konnen. Nenpòt lè, se yon bon chans pou li, li ta mete pye nan peyi a la, bon, e ti vòlò pap pase pou sou li. La, se verifikasyon an sa. Ebyen, si yon moun poko abòne sou chanèl la, pou abòne a, se pa pou abòne, se pa pou kòb, se pou granmesi. Se sèlman gade bò dwat ou, w ap wè di s'abonner, fè klik kote ki di s'abonner a. Epi lè w fè klik la, w ap wè gon ti klòch ki parèt, fè klik sou ti klòch la. Lè w gade pati anlè ti klòch la, w ap wè gon kote ki make tout. Gon kote nan mitan di pèsonalize, anlè di tout, epi chwazi tout lan. Depi w chwazi tout, nenpòt videyo ki rive sou chanèl la, kote m voye li a la, sur le champ, li gentan rive nan telefòn nou, gon yon notifikasyon ki rive ki di Noël Jean Enel voye yon videyo. Ebyen se konsa, chak videyo ki voye yo, konsa tou pataje avèk moun. Ou menm ou gen dwa pap vwayaje, men gen moun k ap vwayaje, si gen zanmi w k ap vwayaje, jounen jodi a yo konnen tout biyè yo, kòman yo ka idantifye sa ki bon, sa ki pa bon. Menm videyo sa, m sipoze fè l an espanyòl tou, kote pou m ka eksplike kòman w ka konnen fo biyè yo, sa k bon avèk sa k pa bon. Men ann ale la, sa se 500 pèso. Nou sòti nan 10 pèso, nou tonbe nan 50, nou tonbe nan 100, nou tonbe nan 200, nou tonbe nan 500. Sa se tout biyè papye yo ki gen la. Sa se fas biyè 500 pèso a, gon tig sou li. E bon, yo ap fè yon jan pou yo voye bèt yo moute. E la nou wè gon bèt sou li, sou anba, prèske anba kou bèt la gen yon flè an woz, epi anba l pi ba l ap make 500. La n ap gade la nan lòt pwent la, n ap gade 500, epi n ap wè liy lan tou pase. Liy sa nan 500 pèso a, kit nan 200 pèso, kit nan 500 pèso, liy sa li pa gen koulè ajan, li menm li gen koulè vè. Men, lè nou gade sou li, kit sa k gen koulè ajan, kit sa k gen koulè vè la, lè w ap gade sou ti liy sa, w ap wè gon bagay ki make. Sa se do biyè a. Do biyè a. Talè n ap tounen a fas biyè a ankò. Sa se do biyè a. Nan do biyè a, n ap toujou jwenn lil sa, e lil sa ki rele, e sa se map. Sa se map Ajantin nan. Nou wè pati anlè a gwo, mitan yon ti jan fème, lè w ap desann pi ba l fème, epi pi ba l fème. Se konsa yo reprezante peyi a, sa se map la. E sou kote l, n ap gade yon forè ki genyen anpil, anpil pyebwa. E pyebwa sa yo ki genyen yo, se la moun y ap montre w peyi a gen anpil forè ladan l. Ajantin se yon peyi ki gran anpil anpil, li gen anpil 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 moun ladan l, epi li gen yon tri trè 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 gran. Si yon lè gen yon moun ki ta renmen nou pale de peyi a, n a pale de li. Men aktyèlman la gen 47 milyon epik, e 47 milyon avèk rès, men 47 milyon, 47 milyon moun an Ajantin. Gen anpil moun nan peyi a. Lè n ap gade prent sa a, prent sa a, n ap gade prent sa a, men la, lòt bò sa li menm, yo montre w bèt la, wè, men la, bò sa wè, se la w ap pase zong ou. Pase zong ou, pase zong ou nan kou bèt la, nan kou bèt la, wè, oubyen prèske anba kou l, prèske pa dèyè kou l, sou kote kou l, wè, si w pase zong ou nan figi tou, sa e tout kote, wè, si w pase zong ou nan figi, e prèske anba zye l, w ap wè l. Ebyen se konsa, nan prent lan la tou, men ni ki make 500, la make 500 pesos. Pou moun ki pa konn kòman yo di 500 pesos yo, w ap di 500 pesos. E moun, anpil Ayisyen ki rive an Ajantin, lè yo rive, yo ap di 500 pesos, yo di 500, e 500. Ebyen, n ap tou fè ti kou espanyòl sa la, e yo pa di 5, e yo di, si w ap di 400, w ap di 400, si w ap di 300, w ap di 300, men si w wè w ap di 500, ou pa ka di, w ap di 500 pesos. 500 pesos. 500, wè, li di 500 pesos. E 500 ki vle di 500, 500 pesos. Sa vle di 500 pesos. Ou p ap di 500. Si w di 500, y ap ri w. Ou ka di 300, oke, pa gen pwoblèm. Ou ka di 400, pa gen pwoblèm. Ou ka di 200, pa gen pwoblèm. Lè w di 200, e 200 ou vle di, 300, 300, 400, 400. Men si w di 500, yo ap ri w, paske pa gen 500. E 500, 500 ou dwe di. 500 pesos. Se 500 pesos. Gen anpil Ayisyen ki rive isi, ki di l, lè yo di l, yo di, moun yo di nou pa konprann sa w ap di a. Pale byen. Ebyen, ann al la, la nou pral fini videyo a. E si gen yon moun ki poko abòne, e abòne sou chanèl la pou w ka resevwa tout notifikasyon yo. E sa se 1000 pesos nou te moutre nan kòmansman an. La nou moutre l tout antye kòman li ye. Men ni anlè li di 1000. Wè, anlè l nèt li di 1000. Lè w ap gade pa anba, li di 1000. La se konsa 1000 pesos a reprezante. Si w ap di 1000 pesos, w ap di 1000 pesos. Pa gen pwoblèm. Sèlman, e se 500 an, se 500 an, e ou pa ka di 500. Fò w di 500 pesos. E la, nou moutre, la n ap moutre 1000 pesos a, se konsa. Sa se fas 1000 pesos a. E li fasil pou ka konnen l, li make l, e nou pral moutre kòman w ka idantifye l tou. Se menm penpenp lan. E si w ale nan prent lan, ou pral wè kòman ou ka rive fè sa. Nou pral moutre lòt fas la pou w ka rive konnen sa se fas la, nou pral moutre do a. Ebyen mezanmi, an gwo, nou ka di tout moun jounen jodi a, si w ap vin an Ajantin, ou p ap pran nan fo kòb. Depi w gade videyo a, sonje chak kote pou w verifye yo, epi pou w pran ti biyè w. Si w pran biyè a, w leve l mete nan solèy pou w gade, ou ka pran fo kòb tou. Paske, moun k ap fè kòb yo, yo konn sa y ap fè. Yo mete yon ti fil anndan l, epi y ap pase yon bagay sou li, yon fason lè w leve l anlè, w wè kòmsi se tras la ki fèt, epi tras la pa fèt. Men, si w konnen fason sa pou w ka rive idantifye l, se fason ki bon anpil la, sa se meyè fason an, e mwen moutre la pou nou ka rive fè sa. Sa se lòt bò a. Lòt bò a, nan 2 minit ankò, n ap fin ak videyo a, paske sa se dènye biyè ki genyen nan peyi a, se 1000, wè. Yo di yo pral fè 20 000 pèso kounye a la, pral gen 2000 pèso, pral gen 20 000, men li poko sòti. Ou wè lè w fè mouvman sa, wè, kote ki di 1000 lan, li vè. Men lè w fè mouvman an, vè lan, w ap wè l chanje. W ap wè tras sa tou. Tras sa. Epi sou sa li menm, li gen ti koulè. Ou wè ti koulè a, ou wè ti desen an sou li. Men li la, m ap montre, m avanse kamera a la, e ou wè ti koulè a sou li. Sa li pa vè non li menm. Sa a, Tras sa li pa vè, se koulè ajan l genyen, koulè klere a. Ou wè, la al nan kou, al nan kou bèt lan, lè w al nan kou bèt la, ou pase zong ou, ou wè l graj graj, e la ou pa ka tande bri a, men lè w ap pase zong ou sou li a, ou tande bri a, men ou te gròk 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 gròk, li, bri a fèt wi. Bon, se la, e se te yon gran plezi pou m te avè nou, e jodi a pou m te moutre nou biyè e Ajantin nan. Lè w vire do a, w ap wè tras la nèt, tras la fèt, li pa koupe ankò, li pa koupe, lè w te anfas la, ou te wè li koupe, men la li pa koupe, tras la tou long, e nou ka idantifye l. Ebyen, se konsa, se te yon gran plezi, yon gran mèsi a tout moun ki ap gade chanèl Noël Jean Enel, a tout moun tou k ap fè l mache. Nou di yon gran mèsi a moun yo k ap fè l mache, e paske nou konnen gen yon staff k ap fè videyo yo mache. E yon gran mèsi, e nou genyen pou nou gen yon lè pou nou antre an Ayiti, pou nou fè yon bèl fèt avèk tout moun ki ap sipòte chanèl la. E nou gen pou nou antre Etazini tou, paske nou konnen gen yon seri de moun ki Etazini k ap swiv chanèl la. Isi n ap fè fèt la isi. Chak kote ki gen staff sa yo, nou gen pou nou fè yon fèt. M gen pou m ale, si Grandye Toupisan ban m lavi, pou m al nan peyi sa yo. E m ta swete Ayiti poze, m al an Ayiti, nou fè yon bèl fèt. Nou kole, koule bweson nou. E lè m di bweson, li ka diven. Moun ki p ap bwè byè, y a bwè diven, Guinness. Epi pou nou fè yon bèl fèt ansanm. E pou chanèl la, gen yon seri de moun k ap fè chanèl la mache. Ebyen, se te yon gran plezi m te avè nou jodi a.